Marie Carole, ou abiye trè bèl, wi. Oh, thank you so much. Mezanmi. Alò, Wilfried ap file manman, Wilfried met granmoun sou. Vin met nan kò la. Mezanmi. Wi. Mezanmi. Mami, yo di m sou set la se ou menm. Lè w wè Mannie G tèlman pa ap regle anyen. Ou di, Blonde, please. Yeah. Ba l yon ti chans, apwoche l. Pandan m chita nan trailer, I heard a voice say, "Mommy, come out and direct the scene." Because anpil videyo Blondedy ap fè, mwen toujou behind the scene, correcting. Pale kreyòl, manman. Mwen toujou dèyè bagay la, mwen korekte yo. Lè nou t ap fè de pye pantalon, nou te korije chante an, right? Lè w montre m chante a, m te di w sa se yon bagay pou moun jwe nan rara. Epi lè w rive lakay ou tounen ankò, w di manman m renmen chante a. M di m renmen l tou, men sa w pral fè avè l? Epi nou pran kreyon pandan m ap fè manje nan kwizin nan, epi nou mete tout mo yo nan chante yo. Olye de sirèt, nou mete gwo dada, right? This, that. Lè Blondy di sa, mwen ale sòti, men m pa sòti a telefòn mwen, paske l toujou di, mon manman, stop back, w ap pede tepe bagay moun, ou pral lage bagay la, kè w twò cho. But lè m parèt vrèman, mwen wè l chita a mesye an. Men Money G se yon moun ki respectful, you know what I mean, li respekte zanmi li, paske yo gon amitye. Ou konprann, menm si w pa byen byen a moun nan, kòmsi ou sòti manje toutan, but ou gon amitye avè l ki fè w kapab ap fè yon mizik ansanm. Mizik ansanm. So kounye a lè m parèt, mwen wè Blondedy chita tou, yo gentan te fin fè anpil sin, but jan m wè yo chita, mwen di baby Blondedy leve! Lè l leve, mwen chita, mwen di mesye Moniji, ou pa bezwen ap pè dam nan, paske gen de fi k kanpe devan w vre w ka pè. Mwen panse si m ta gason, mwen rive yon kote m jwenn Blondedy Ferdinand, m te ka pè tou. Konprann? Espesyalman si se yon moun mwen gen respè pou li. Konprann? So, kounye a la, mwen chita, mwen pran bagay yo, mwen mete vè a nan mitan janm mwen, mwen vide chanpay la. Fò w pa bliye, mesye, ou pa rekonèt mwen. M se yon fanm ki prèske pase dans le monde entier. Mwen danse avèk Bob Marley 1989 nan festival in Nicaragua. Wow. Ok? So, ki vle di, mwen se yon Ou son chacha. Yeah, ou konn stage, ou konn stage, ou konn. Wi, ou ka wè m kanpe byen, wè la, but fèt atansyon, paske m ap pran nòt. Son krèy. Epi mwen ede yo. Manman m se krèy! M di leve, li leve. Kounye a m chita, nou acting, mwen montre mesye a, m di men non, ou pa kapab pran yon pye fi pou pran l nan pla pye a. Non men fò, Kòmanse depi nan janm nan. Up here? Zanmi? Non, li di kòmanse depi anlè. Epi mwen ede yo ladann vrèman vre, epi sin nan soti wonderful. Yes. Non, mami, E li pa t yon moun ki te maledve, li aksepte, konprann. Lè l fini, li vin di m mèsi tout bagay. Mwen te trè kontan. Men se konsa w enteresant menm, cheri. Non, Wi, non. M te fèt konsa. Non, Blondedy, kounye a m wè enteresant ou a pa sot twò lwen, non. E li menm ap penti, wi. E li menm, yeah. Epi l pa bon. Non, non. Fè entèvyou avè l, poze l kesyon. Non, non, m ap envite manmi an pou m fè yon ti dyalòg a manmi an aprè. Yes. Black Fre, Black Fre, Black, manmi w mèt chita la, ou fè sèt nou an bèl, paske koulè la bèl. Koulè a cho.